Bondye beni nou. Jodi a pou nou se yon fyète, yon kontantman, paske n ap akonpli yon travay ke nou santi ki nesesè pou wayòm Bondye a. Nou pa kapab pa remèsye staff teknik la, frè Jameson Michel e frè Albert Ray ki avèk nou e ki pèmèt ke pwogram sa pase. Tout glwa se pou Bondye. Jan ke nou te deja anonse li, nou genyen yon tèm ke nou ap trete otou de etid sa a, ki se l'autorité du chrétien oubyen l'autorité du croyant. Nou santi se nesesè pou nou kapab ansanm eseye konprann kisa otorite di kwayan oubyen di kretyen an li ye. Jodi a nou pral wè ansanm 2 gran pwen anndan lotorite di kwayan. Premye gran pwen ke nou pral wè, nou pral wè qu'est-ce que l'autorité? Kisa otorite a ye? E dezyèm gran pwen ke nou pral wè, se le plan originel de Dieu. Qu'est-ce que l'autorité? Youn nan bagay ki enpòtan pou chak kwayan konnen, yo dwe konnen klè ke Jezi ba yo pouvwa. Men sa k enteresan an, nou dwe konnen tou kisa pouvwa ye. An grèk, mo pouvwa a, li genyen plizyè definisyon. Menm jan avèk mo amou. Nou konnen amou an grèk kapab gen menm 4 definisyon. Kab wè fileo, agape, storge, eros. Tout vle di amou. Men chak gen pozisyon pou plase yo e pou gen sans ke ou bezwen. Se menm jan pou otorite, li genyen plizyè definisyon an grèk. Premye definisyon an grèk, se dynamis, dezyèm, energia, twazyèm, ischus, katriyèm, kratos, senkyèm, exousia. Tou le 5 definisyon sa yo, tout vle di otorite oubyen pouvwa. Donk, sa k enteresan an koulye a, pouvwa ke Jezi li menm li ban nou an, se kiyès nan sa yo li ye? Èske se dynamis? Èske se energia? Èske se ischus? Èske se kratos? Èske se exousia? E pa definisyon, nou wè dynamis se puissance miraculeuse, c'est une force qui réside dans quelqu'un ou quelque chose. Pa egzanp, nou kapab di dinamit. Dinamit lan li menm, nou wè ke se yon sibstans eksploziv ki konpoze de yon melanj de nitrogliserin e de matyè solid. E nou wè ke dinamit se dit de quelqu'un ou quelque chose qui semble avoir un pouvoir explosif. Quand on dit que moun sa li gen yon pouvwa dinamis, sa vle di li gen yon kapasite tèlman li ta vle eksploze. Dakò? Sa se toujou pou fòs, pou otorite. Dezyèmman, se energia. Se efikasite, enèji. E twazyèmman, se ischus, se kapasite, fòs, robustès, vigè, rezistans. Katriyèmman, se kratos, se le pouvwa de desizyon, se le pouvwa gouvènemantal. De là dérive le mot théocratie. Quand on parle de théocratie, se pouvwa ki vyen de Dieu, e demokrasi, se pouvwa ki vyen du peuple. Se sa, le mot kratos. Toujou siyifi pouvwa. E senkyèmman, se exousia, ki se pouvwa delege. La, ou pral wè imedyatman ou wè pouvwa delege, ou pral annafè avèk jiridiksyon. Pou ki zòn, pou ki kote, pou ki apatman, pou ki depatman, pou ki zòn, pou ki peyi ke yo delege ou pouvwa sa. Ebyen, mes frères et sœurs, amis dans le Seigneur, le pouvoir que Jésus nous a donné en Luc chapitre 19, en Luc chapitre 10, le verset 19, c'est exousia. C'est le pouvoir et autorité déléguée. En Luc 10, verset 19, nous lisons, Voici, je vous ai donné le pouvoir, ok, de marcher sur les serpents et les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. Se klè ke nou pral reyalize pouvwa ke Jezi delege ba nou an, se exousia ki se pouvwa delege. Dakò? E lè n li nan Matye chapit 10, vèsè premye, di, Puis, ayant appelé ses 12 disciples, il leur donna le pouvoir de marcher sur les esprits impurs et de guérir toute maladie et toute infirmité. C'est le pouvoir délégué. Et quand nous lisons en Marc chapitre 3, le verset 14-15, et il en établit 12 pour être avec lui et pour les envoyer prêcher et pour avoir le pouvoir de guérir les maladies et de chasser les démons. En Marc chapitre 6, le verset 7, nous lisons, Alors il appela les 12 et il commença à les envoyer deux à deux en leur donnant le pouvoir sur les esprits impurs. Vèsè santral nou, ki se Luc chapitre 10, le verset 19, Voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents et les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. Sa vle di ke pouvwa ke Jezi ba nou an, se exousia an grèk, se le pouvoir délégué. Donk mentenan, qu'est-ce que cela veut dire, délégué? Delege, se confier à un autre un travail, droit ou une responsabilité. Se yon pouvwa ke yon moun ki gen pouvwa bay moun sa pou l fè yon travay nan non l. E moun ki bay moun nan pouvwa a, moun ki gen pouvwa a, li ba moun nan dwa, e non sèlman li bay moun nan dwa, e l ba li responsabilite pou l egzèse otorite ke li menm li genyen an, e pou l aji nan non li. E se pou sa, lè n ap lapriyè, nou dwe lapriyè Papa a, nan non Jezi, paske se Jezi ki delege nou pouvwa sa. Premyeman, pouvwa sa ke nou genyen an, se Senyè Jezi ki ba nou l. Lè nou konnen se Senyè Jezi ki ba nou pouvwa sa a, n ap konnen nou pa ka fè anyen nan non pa nou oubyen nan non yon moun, yon lòt moun ke dans le nom de Jésus. Paske pouvwa sa a ki se exousia, se le pouvoir délégué, e moun ki delege nou pouvwa sa a, se Senyè Jezi. E se sa k fè ke tout sa n ap fè, nou dwe fè li nan non Senyè Jezi. E dezyèm bagay pou nou pa bliye, pouvwa sa a ke yo ba nou an, yo ba nou l pou nou efektye yon travay. E se trè enpòtan, li genyen yon bi ki diven ke nou dwe akonpli. Travay Bondye se sa pou n fè, se pa travay pa nou. Dèfwa, nou itilize pouvwa sa a pou nou kapab fè travay pa nou. Lè konsa, nou andeyò la volonte de Dye, e sa pral fè pi devan, swa nou echwe, swa nou pran desepsyon, swa yo imilye nou, paske nou pa fè travay la selon jan n dwe fè l, men nou itilize pouvwa ke Jezi ba nou an nan non pa nou oubyen nan non yon lòt moun. Pa janm bliye sa, pouvwa sa a, otorite sa a nou genyen an, se Senyè Jezi ki ba nou l. E dezyèmman, yo ba nou pouvwa sa a, se jis pou nou kapab efektye yon travay diven. Se pa travay pèsonèl, men se yon travay diven. Yon ti ilistrasyon tou kout pou eksplike pouvwa delege a. Pa egzanp, si n ta pran yon polisye, yon polisye, li menm li genyen yon travay pou l fè. Travay li se mete lòd. Dakò? Men, pou polisye a kapab rive akonpli yon tèl travay, ebyen, fòk li gen yon otorite ki delege l yon pouvwa. E, se pou sa, ou pral wè ke yo ba li yon inifòm, yo ba li yon badj, oke, pou kapab idantifye otorite sa. E pouvwa sa a, li soutni pa tout pwisans ki genyen nan vil sa oubyen nan peyi sa. E se sa k pral fè ke polisye sa a, li pral gen dwa kounye a la. Yon machin ka ap vini, polisye a sèlman leve men l, fòk machin nan kanpe. Paske li p ap kanpe paske misye gen gwosè. Li p ap kanpe paske l gen wotè, men l ap kanpe paske l gen yon inifòm, yon badj ki idantifye ke sila a, nonm sa a, li resevwa yon pouvwa pou l fè sa l ap fè. E se sa k pral fè ke, imedyatman, polisye a kanpe machin nan, fò l kanpe. Donk, se trè enpòtan pou nou menm osi pou nou konnen nou gen pouvwa. E lè n konnen n gen pouvwa, ebyen n ap konnen men kisa pou n fè, men kilè pou n fè l, men kijan pou n fè l. E lè ke nou vle itilize pouvwa a, fòk pouvwa a sèvi paske nou resevwa pouvwa pou sa. E sa k fè Jezi pral di an Lik chapitre 10, le verset 19, Voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents et sur les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. Lè nou konnen nou gen otorite, lè nou konnen pouvwa ke nou genyen an, ebyen, n ap kapab aji. Polisye a pa pè, pandan tout machin ap monte desann, li l kanpe nan mitan lari a, epi l ap leve men l avè badj li ki otorize li, ebyen, li gen pouvwa pou l kapab arete yon vwati, pou l kanpe motosiklèt, epi pou l kapab fè de fouy, paske li gen pouvwa. Ebyen, se sa ki trè enpòtan. Si n ta fè yon koudèy nan Efezyen chapitre 6, le verset 10, li di, Mes frères, Fortifiez-vous dans le Seigneur et dans la puissance de sa force. Se pa fòs pa nou, ni se pa avèk kapasite pa nou, men se nan pwisans, nan fòs Senyè a pou nou fòtifye nou. Paske pouvwa ke n genyen an, se pa de nou ke l soti, men l soti de Dye, de Jezi Kris. E se pou sa, nou sot wè ansanm kisa otorite a ye. E nou pral antame touswit le plan originel de Dieu. Èske plan sa te la depi nan kòmansman pou lòm te gen otorite? Oubyen èske se avèk la venue de Jésus Christ lòm pwal gen otorite? Ann al fè yon koudèy an Jenèz, chapit premye, vèsè 26 rive nan vèsè 28. M ap li l an kreyòl. Li di, Bondye di ankò, Annou fè moun. N ap fè li pòtre ak nou, pou li sanble ak nou. L a gen pouvwa sou pwason nan lanmè, sou zwazo nan syèl, sou tout bèt yo gade sou tout tè a. Se pou tout bèt nan bwa, sou tout bèt, sou tout bèt nan bwa, sou tout bèt ki mache sou vant sou latè. Bondye kreye moun, li fè l pòtre ak li. Amèn. Li kreye yo gason ak fi. Li beni yo, li di, Fè pitit. Fè anpil, anpil pitit. Mete sou tè a. Donte tè a. Amèn. Mwen ba ou pouvwa sou pwason nan lanmè, sou zwazo nan syèl, ak sou tout bèt vivan k ap mache sou vant sou latè. Wi, mwen ba nou pouvwa. Amèn. Sa vle di nou wè ke depi o kòmansman, Bondye kreye lòm e li bay lòm pouvwa. Donk, nou wè le plan originel de Dieu, se pou lòm donte, se pou lòm domine. E sa k fè ke m renmen di sa, si w ta gade w wè ke ou rete tèt atè, tèt bese, olye pou w domine, se domine ou kite yo domine w, ebyen degaje w. Rantre nan plan Bondye. Epi w ap resevwa pouvwa pou w domine. Paske plan Bondye pou lòm se pou lòm donte tè a. E, mes frères et sœurs, gen 6 bagay ke m vle pou nou retni anndan Jenèz premye vèsè 26, 28. Premye sa pou nou retni, nou wè ke Dieu a créé l'homme semblable à lui, avec le même potentiel et la même capacité de penser, de choisir, de ressentir. Se trè enpòtan sa. Bondye kreye nou sanble avè l. Sanble avè l pa fizikman, men sanble avè l se nan menm jan Bondye li gen volonte, li bay lòm volonte. Menm jan Bondye li menm li kapab chwazi, li gen kapasite pou l panse, li bay lòm kapasite tou pou l panse. Sa vle di Bondye kreye nou sanble avè l, pa fizikman, men atravè kapasite li. Li ba nou kapasite menm jan. Li ba nou volonte menm jan li menm li genyen volonte. E dezyèm bagay nou pral reyalize, nou pral wè ke Bondye kreye tout bagay pou ka satisfè lòm. Atansyon, Bondye pa kreye lòm pou satisfè les choses, men Bondye kreye tout bagay pou satisfè lòm. E se pou sa li pral fè jaden an, epi l ap rele l Edenn, ki siyifi plezi. Paske volonte Bondye pou lòm se pa pou lòm ap pase mizè, men se pou lòm ap viv dan lwazi. E se pou sa Bondye, dan la kreyasyon, li fin kreye jaden an, epi li rele jaden an Edenn, ki vle di plezi, epi li pral pran lòm nan, li pral plase lòm nan nan jaden an, epi pou l di lòm nan pran plezi. Men, a chak fwa n ap gade difikilte, tray lòm nan ap pase, Woy, èske se te plan Bondye sa? E se sa lòm nan bezwen konnen, se plan Bondye ki pou pase sou lavi nou. Pa aksepte nenpòt bagay. Non. E imedyatman ou dakò avè l, yon sitiyasyon ke w ladan l ki pa bon, e se sa ki trè enpòtan, dèfwa moun nan di, an nou dwe di Bondye mèsi pou tout bagay. Lè l di tout bagay la, men ki tout bagay? Tout bagay nou dwe di Bondye mèsi pou li a se tout bagay Bondye fè. E kòman n ap fè konnen sa Bondye fè? Se paske Letènèl di nan pawòl li plan l gen pou nou se pa plan de malè, se plan de bonè e plan de benediksyon. Men si Bondye gen plan de bonè e plan de benediksyon, m ap ka konnen sa k bonè, m ap ka konnen sa k benediksyon. Gen de bagay ki vin sou wout lavi mwen, fòk mwen pa aksepte yo, fòk mwen sezi otorite ke Bondye ban mwen an pou m kontrekare sa, epi pou m sòti de sitiyasyon sa. Men imedyatman ou tonbe dakò avèk sitiyasyon an, ebyen, w ap rete ladan l. Wi, e lè Bondye fin kreye sa, li di, waw, li di, c'est très bon. E twazyèm bagay, m vle pou nou pa bliye atravè lekti sa, Jenèz premye vèsè 26, 28. Dieu a fait d'Adam son ami et partenaire. Si n ta fon koudèy nan Jenèz 2 vèsè 19, n ap wè reyèlman Bondye fè Adan zanmi l e l fè de Adan patenè l. Kote Bondye li menm pral fin fè tout bèt yo. Lè l fin fè tout bèt yo, li pral di, bon, Adan, e ou menm wi k ap bay bèt yo non. Sa bèl. Sa vle di Bondye konnen kapasite ke l met nan lòm nan. E sa k fè ke, mes frères et sœurs, tout sa nou wè ki vin sou wout nou, se pou nou konnen nou gen fòs pou nou kontrekare l. Paske Bondye konnen fòs nou, li p ap janm ba nou yon chaj ke nou pa ka pote pou nou pote. Non. E se pou sa, imedyatman Bondye di Adan bay bèt yo non, sa vle di Bondye gentan konnen Adan gen kapasite pou l reflechi e pou l bay tout bèt yo non. E reyèlman, Adan, Labib pwal eksplike nou, Adan bay tout bèt yo non. E Labib pwal klarifye sa pou nou, kote l pwal di ke e se non Adan te bay bèt yo, se non sa ki te tou rete. Sa vle di Adan te gen kapasite, menm jan Bondye gen kapasite l kreye, li fè bèt yo, anben, li di Adan bay bèt yo non. Paske l konnen li bay Adan pouvwa pou sa. Adan gen kapasite pou sa. Trè enpòtan, mes frères et sœurs. E katriyèm bagay ke m vle pou nou pa bliye atravè lèkti sa, Dieu a créé le jardin d'Éden, mais en a confié la responsabilité à Adam de le protéger et de l'agrandir sur toute la terre. Très important. Dieu a créé l'homme pour le travail. Trè enpòtan wi, sa m vle nou retni la. Poukisa? Paske anpil moun wè travay kòm yon malediksyon. Travay pa malediksyon. Travay pa janm malediksyon. Depi okòmansman, Bondye kreye lòm nan pou lòm nan travay. E menm nan eta de pèfeksyon an, kote lòm pa t ankò peche, en, menm nan eta de pèfeksyon an, nou pral wè travay li fè pati de plan Bondye. E si n ta fon koudèy nan Som, Som 115, Som 115, le vèsè 16, nou ta wè sa ansanm. Som 115, le vèsè 16, li pral di, se syèl la, se pou Senyè a li. Li bay moun latè pou yo. Èske n la? Sa vle di Bondye travay menm li nan plan Bondye pou lòm. Se pa travay ki malediksyon an, men se travay di kounye a la ki pral malediksyon. Paske, imedyatman nou kite plan Bondye a, ebyen nou pral vin nan yon penitans kounye a. Donk se sa, men travay menm pa malediksyon. Se sa k fè ke anpil moun neglije travay, yo pa vle travay men yo prè pou yo mande. Yo prè pou yo kapab pa pè mande, men yo pa vle travay. Paske yo konsidere travay kòm malediksyon. Travay pa malediksyon. Travay fè pati plan Bondye pou lòm depi nan kòmansman. E senkyèm bagay m vle pou nou pa bliye nan pasaj sa a, pour accomplir ce travail, il a donné à l'homme toute autorité et chargé sur tous ceux qu'il a créés sur la terre. Bondye bay lòm nan otorite pou l donte. E sa l fè pral di, donte tè a. Amèn. Donte tè a. Wi, lòm ap montre ke y ap donte latè. Men anpil moun ret dèyè tou. Sa fè anpil moun ap viv dan la mizè, anpil moun ap viv dan la kras, paske yo pa donte tè a, yo pa sezi otorite ke Bondye bay la. E sizyèm bagay, dominons et autorité ont été dans la volonté de Dieu, ça faisait partie le plan originel de Dieu. Pou lòm ka domine, pou lòm kapab gen pouvwa, ebyen sa fè pati volonte pafèt de Dye. E se dè le kòmansman. Se pa avèk la veni de Jezi, men se depi davans, ebyen Bondye bay lòm nan pouvwa pou lòm domine, pou lòm donte latè. E sa k pral fè an Jenèz, chapitre premye vèsè 28, nou pral wè Dieu les bénit et Dieu leur dit, soyez féconds, multipliez, remplissez la terre et l'assujettissez et dominez sur les poissons de la mer, sur les oiseaux du ciel et sur tout animal qui se meut sur la terre. Amen. Bondye ba nou pouvwa sa. Dès le commencement, lòm te gen pouvwa. E Bondye fin fè sa, li beni yo. Lè Bondye fin beni yo, ba yo pouvwa, li di yo ke yo kapab fè pitit, ke yo miltipliye, ke yo ranpli tè a, e ke li pale de lasijetise. E se sa ke nou pral wè. Qu'est-ce que Dieu voulait dire par remplissez la terre et assujettissez-la et dominez? Assujettir, c'est garder et mettre en sujétion, c'est avoir tout contrôle au-dessus des sujets. Lè Bondye di lòm asijetise, li bay lòm pouvwa pou domine, e li bay lòm pouvwa sou tout sa l kreye. E se sa k fè ke pa gen anyen ke Bondye, amèn, kreye ki sou fas tè sa ke lòm nan pa gen pouvwa sou li. E se sa k pral fè, lè l fin bay lòm nan pouvwa pou l asijetise, li bay pouvwa pou l domine. Domine se renye, se ranfòse lotorite de manyè a mentni lòd. E se sa k pral fè nou pral wè lòm nan gen kapasite pou wè yon gwo bout bèf. Epi lòm nan pral gen kapasite pou l mennen l. Li pèse nen l pou l mete yon kòd nen pou l al avè l kote l vle. Si bèt la te resevwa pouvwa pou domine, kote lòm te ka mennen yon bèf? Non. W ap gade kenpòt yon vye timoun, annik yo pran bèf la, yo mete l devan, voye kòd sou do l, l ap mennen l ale kote li vle. Sa vle di, lòm nan menm, Bondye mete sa nan li, pouvwa, otorite, pou lòm nan kapab domine. Lòm dwe gen kontwòl sou tout latè, sou tout bèt, paske Bondye te gentan ba nou otorite a deja. E se sa k pral fè ke, pliske Bondye deja ba nou otorite a, menm lè bèt la li menm ou ta tande li, li michan jan l te ka michan, ebyen lòm nan ap gon mwayen kanmenm pou l donte l. Si lyon ki lyon, yo kenbe l, ebyen lòm nan reyèlman, sa li gen pouvwa pou donte latè. An Jenèz chapitre 2, le vèsè 9, nou li, Et vous serez un sujet de crainte et de frayeur pour tout animal de la terre, et pour tout oiseau des cieux, pour tous ceux qui demeurent sur la terre, aussi bien que pour tous les poissons de la mer, ils sont livrés entre vos mains. Waw! M t ap renmen al li pasaj sa an Jenèz chapitre 9, le verset 2, kote Jezi di lòm nan, li menm, se pou tout bèt sou latè pè l. Amèn. Alelouya. E lè nou konnen nou gen pouvwa, lè n konnen n gen otorite, gen de moun ki, chak moun ou konn jwenn, gen moun ki pè tèl bèt, pè tèl bèt, pè tèl bèt. E poutan bèt la plis pè l pase li menm li pè bèt la. Paske bèt la menm, lòm nan, Bondye di l ap fè lòm nan, l ap fè tout bèt pè l. L ap fè tout bèt kouri devan l. E non sèlman l di tout zwazo, tout animal k ap viv sou latè, tout zwazo k ap vole nan syèl la, e li k ap viv, e l ale pi lwen pou l di menm tout pwason ki nan lanmè. A wi, lòm nan gen otorite dè le kòmansman. An Detewonòm 28, le vèsè 13, nou li, Letènèl fera de toi la tête et non la queue. Tu seras toujours en haut et tu ne seras jamais en bas. Amen. Pou montre w kòman lòm nan, wi l gen pouvwa, l ap toujou anlè, li p ap janm anba. Se sa wi labib di. L ap toujou tèt, li p ap janm ke. Si w wè ou toujou anba, a non. Ou pè tout bèt, ou kouri de, ou pè zwazo, latè donte w olye w donte latè, a non, vini pou w antre nan plan Bondye, pou w resevwa pouvwa sa, paske l deja nan ou, pou w dakò pou w fè pouvwa a sèvi. E èske la volonte de Dye a chanje ojodwi? Paske tout sa m t ap di la se lansyen tan. Men èske volonte Bondye chanje jodi a? Ki fè nou wè ke olye nou donte latè, olye nou donte kreyati a, kreyati a donte nou. Nou lèse l donte nou. Èske plan Bondye li chanje jodi a? An Malachi 3, le verset 6, nou li, Car je suis l'Éternel, je ne change pas. Sa wi pawòl la di. Car je suis l'Éternel, je ne change pas. An Jak chapit premye, le vèsè 17, nou li, Tout gras entèlijant e tout don pafèt desann d'en du Père des lumières, chez lequel il n'y a ni changement, ni ombre de variation. Amen. Pa gen chanjman lakay Bondye. Alelouya. Pa gen chanjman lakay Bondye. Menm Bondye yè la, se menm Bondye jodi a. Cela veut dire que plan Bondye te gen depi nan kòmansman an, se li menm k ap kontinye. Wi, Bondye vle nou konnen nou gen otorite. E l vle nou pa janm bliye sa, se pou nou fè otorite a sèvi. Si pa egzanp, yon polisye, jan ke n pran egzanp deja, malgre l gen otorite a, li pa dakò sèvi ak otorite a, l ap gen otorite a, men l ap toujou anba. Li p ap ka mete lòd, poukisa? Paske li pa sèvi avèk otorite ke l genyen. Se de mèm, si yon moun koulye a, yon polisye, l al arete yon moun, li pa met inifòm, li pa gen badj, Lè y al arete yon moun, y ap pran l kòm nenpòt senp sivil. Poukisa? Paske li pa abiye, amèn, avèk enstriman ki ba li, ki pou montre ke li resevwa yon otorite. Li yo delege l yon pouvwa. E se menm jan pou mwen avè w. Imedyatman nou pa fè sa nou gen pou nou fè nan non Jezi, ebyen nou pral rive reyalize tout bon vre nou pap gen pouvwa. Poukisa? Paske se nan non Jezi pou nou reyalize tout sa nou gen pou nou reyalize, paske se Jezi ki delege nou otorite a. Mes frères et sœurs, kounye a la grande question, s'il est toujours la volonté de Dieu pour l'homme d'être béni et d'avoir pouvoir et autorité, alors pourquoi il y a-t-il tant de chaos, de maladie et de souffrance? Si reyèlman toujou volonte Bondye Se pou lòm beni, pou lòm gen pouvwa, pou lòm gen otorite. Men, poukisa tout pwoblèm sa yo sou latè? Poukisa tout maladi sa yo egziste toujou? E poukisa tan de soufrans sa yo egziste? A vandredi, si Papa Bondye prete nou lavi, n ap kontinye avèk repons kesyon sa. Frè m, sè m, zanmi m, se pou n toujou sonje sa. Se pou n dakò, pou n toujou sonje nou gen otorite. E plan orijinèl de Dye pou nou, Se pou nou konnen nou gen pouvwa. Pou n donte, pou n domine, pou n toujou tèt, pou n pa janm ke, pou n toujou anlè, pou n pa janm anba. Se plan Bondye pou lòm nan. Ke Bondye kapab beni nou. Ke nou pase yon bòn semèn. Ou menm ki genyen kesyon, sijesyon, entèvansyon, ou kapab fè yo e n ap reponn ou ak kesyon yo nan mezi ke nou kapab. Ke Bondye lavi a kapab beni nou. Rete fèm, se te frè w, zanmi w, Pastè Waldo Fleury, depi Mayisad, Ayiti, Plato Santral, Legliz Kretyèn Oasis de la Foi. Bondye beni w.